pale de Prensès Jòji. Èske se vrè te gen yon relasyon ant ou menm avèk Jòji? Oh, Princess Georgie se yon gwo atis, kòmsi se yon moun kòmsi m te toujou admire pou karizma l, pou tout sa l ap fè paske yon fi ki kanpe devan yon dyaz epi k ap depoze, k ap fè yon bagay konsa, sè ke se yon will. M te toujou yon vrè atis nan Jòji. Ou konprann, m p ap gade lòt kote, m ap gade atistikman, kòmsi depi m te wè Jòji, m te toujou wè se yon atis, ou konprann, so m te toujou yon big fan. Ou konprann, bon, se konsa e mwen Max Zen, nou fè anpil bagay ansanm, Jòji etc. Bon wi, moun yo pale, ou konprann, nou fè de twa bagay ansanm. E sa yo ye konsa? Mizik, videyo. Ou pa t janm met pafen dezabiye an, non? Bon. Ou konn de pafen dezabiye an? Fò m di w byen, te gon lè m te rele Valerio m met pafen dezabiye a vre, men m te tèlman fanatik Jòji epi m t ap fè biznis, m pa t vle melanje biznis ak jè. Ou konprann? Alò, ou konnen, moun yo fò moun yo pale, kite yo pale, but nou we still have a lot of love for Jòji e an menm tan tou, e m ta swete ke aktè, paske nou konnen Jòji gen anpil bagay ki pase l tou nan vi l, men toujou konnen on atis rete on atis, paske piblik yo, fanatik yo, fò n konnen lè atis la t ap travay pou nou, li t ap fè kè nou kontan. Pafwa atis la gen dwa down, se yon fanatik ki pou monte l. Pafwa atis la gen dwa down, se yon konfrè l te nan yon djaz avè l ankò ki remonte l. So, m panse ke Jòji gen yon bagay pou l fè toujou, ke ki poko fèt. Alò tout moun ki t ap travay a Jòji, ki konn Jòji etc. Olye kòmsi, paske fò m di nou, nou p ap gade nan Jòji sèlman, men n ap gade sou sa atis la ka fè. M panse ke si moun Jòji yo, lè m di moun Jòji yo, moun Jòji yo, tankou moun ki kwè nan Jòji yo, met together, m panse dènye bagay pou Jòji fè a, nou ka fè l fè l, e mwen menm m panse ke nenpòt lè m prè pou m bay patisipasyon m tou, pou n fè bagay yo. That's good. Wow, let's go to the next lady. You know there's a lot of ladies they talk about. So, next lady that we're going to talk about is more current. An nou pale de Misty Jean. The bootylicious Misty Jean. That's how I call her, you know. Yeah. Yeah. Misty Jean. Bon, sa son, sa son. Ah, Misty Jean, mwen respire, Misty Jean. Sa son long story, ou konprann sa m di w, kòmsi story sa tèlman long, men m kapab di an gwo e an detay, se ke Misty Jean, m te konnen l depi Ayiti, epòk Original Rap Staff, li te konn vini e kote nou, etc. M te konnen l depi Ayiti, apre m panse an 2002, m te soti nan kanaval pou Plenyen Lakay, e lè sa m te desann avèk Jeff, e Leslie, bon, m te vin wè l ankò k ap chante, bon, lè sa m te rewè l, m wè l toujou ap chante, l ap fè bon bagay, m te di, bon, Misty m ka travay avè w, e m gon lòt pwodisè k ap travay avè m la, m te fè l fè konesans, epi l te di m sa manman l pou m pale, m pale avèk manman li, e ke Manman an di pa gen pwoblèm, se de la etan, misye vin isit, etc. E apre sa, m te gen pou m al travay sou albòm mwen Florida. Se nan menm konsèp sa yo nou vin janbe ansanm. Bon, nou fè yon dezan. Apa, paske lè sa a, potko gen Misty Jean vre, kankou moun yo ye Misterline. Ou konprann? Misterline. Kòmsi non Misty Jean nou potko fè pwomosyon pou li. Ou konprann? Bon, se konsa nou kòmanse travay pandan dezan. E fò m di moun yo, premye postè Misty ki kole Nouyòk. Nan lari, nan Brooklyn, nan Queens, se Tòb Adlerman ki fè l. E menm Tele Imaj, Valerio ka di sa, premye postè Misty avèk mizik Misty tande, Tòb Adlerman. Bon, nou te pote tout bagay yo, e fò m di w, nou pase Kanada, Nou Jèze, m fè tout bagay yo. Ou konprann? E nou t ap travay. Bon, ou konnen, pafwa, ou konn, moun ki marye divòse. Nou youn ap sipòte lòt, n ap fè yon bagay, epi lè n gen yon vizyon, n swiv li, nou respekte l. So, mwen menm a Misty pa t renmen. Se kon, se nan sans kòmsi n ap pale renmen sa renmen ye a, nou pa t renmen paske si nou te renmen aktyèlman la, m panse ke n t ap fè pi bèl bagay toujou. So, lesansyèl, m panse ke Misty li menm te konn sa l t ap fè a. Ou konprann, se yon moun kòmsi ki te gen anbisyon pa li, kan tout makèt la pare, epi l ale. Men lesansyèl, li wè l. Mwen menm sèl sa m ka di an gwo, m swete Misty bòn chans. E m ap di Misty tou, ou se yon tifi ki gen anpil talan, ou E paske m te kwè nan talan w, paske pi gwo mizik Misty gen ki fè pi gwo hit se Top Adlerman ki ekri l. Si m pa t vle w rive lwen, jodi a, m pa t ap ekri mizik pou w, m t ap tou wè w, m wè w ka chante, m kanpe lwen w. Ou konprann? Men so, fò w poze, fò w pran swen pou fè sa w ap fè a, paske sa w ap fè a e Bondye ki ba w talan, w ka rive lwen. M gen dwa ekri mizik la pou yon lòt moun, li pa chante l osi byen konsa. Se paske Misty gen talan pa l tou. Alò mwen menm m pa vrèman tankou anpil bagay ap pale eksetera. Pati kote m gentan pèdi a, m viktim nan, m gentan viktim deja, men lesansyèl, keep up the good work, do what you gotta do, and then nou pa t renmen, ou konn sa. Ok, so nou pa t renmen, men bon, nou pa t renmen jan mwen menm a Valerio renmen an. Wi. Men èske te gon relasyon amourez? Bon, e, kòman m te ka di sa? Èske se dyab vrèman ki vini, ki vin gate bagay la? Nou t on big. Sa enpòtan. Kòmsi, si Misty di li pa t on big fan Top Adlerman, m ap di l blòf, mache figi l di. Si Top Adlerman ta di li pa t yon big fan Misty Jean, nou ka di bluff, monchè figi w di. So nou te yon big fan each other. Ou konprann sa m di w? Ki t ap come up avèk yon new concept kote ke tout moun te prè, lè Misty di, He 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 wa ha ho! E m di w atcha kraze m pot pou tout vil li te mache. Men e Jeff Wainwright li menm tou. Bon, hey, nan moman Misty a Jeff y ap fè bagay yo, CD m nan men yo, good luck! Men, e, nou pa gen pwoblèm. Sa vle di bagay la pase paske si n ap rete sur le passé, nou k ap gade Jezi, bon, Jezi vin sou tè a yo ba l 2 grenn klou nan chak pla men ni, ki te vin pote yon mesaj pou sove nou. Bon, alevwa Ti Top Adlerman ki se yon enfant de la promesse, ou konprann sa m ap di w, kòmsi ki bagay. But lesansyèl, m panse ke erè, m fè erè pa m, Misty fè erè pa li, men tout moun wè l. Sa vle di erè Misty fè, erè Misty konnen l, sa m fè a, m ka konnen l. Pou l pwomote yo, paske se yon pwomotè li ye. Wi, l ap moute yo vre. Jeff ap moute anpil timoun. So, nou menm paran yo k deyò ak gen pitit fi nou k ap chante, si nou bezwen l rive, nou mèt fè Jeff Renoir, l ap moute l pou nou. Èske w ap di sa yon fason sarkastik oubyen Men mezanmi, te gen imaj. Nou pa wè kijan Jeff moute Misty? Li moute l wo. Ok Top la, m konprann bagay lan. So, gen yon videyo ke w te fè avèk Misty Jean ke nou pral entwodui kounye an. Èske w ka pale m un petit peu de videyo sa? Men, videyo sa, m byen kwè se Vil. E mizik Vil la, se ke se yon mizik mwen te gen deja. E fò m di w tou, m te gen, avan m te chante mizik la Misty, se pa Misty m ta pral chante mizik la vre. M te gen plan m te chante l a Nia, epi te gen kèk lòt moun tou. Ou konprann? Men kòm m t ap travay a Misty, nou t ap fè yon bagay olye kòmsi m al chante, m te di m al chante mizik la yon atis kote ke m ka pa ka pèfòme avè l tout tan, ou konprann sa m ap di w, e eksetera. Kounye a la, m vin fè l a Misty. Men fò m di w tou, li pa t yon erè. Paske jan Misty fè l la, li te fè l trè trè byen. Paske nou tout ka wè, Misty gen talan, l konn chante. Wi, Top Adlerman fè mizik pou li, pi bèl mizik li tou pou jiskaprezan, paske l poko fè yon lòt. Ou konprann? Paske sa l te fè k te mache a e Top Adlerman ki fè l. Ki mizik li te ye? Se ou mwen vle toujou se ou mwen renmen e sa pa ede epi l gon lòt ou konprann nou wè maladi sa. Ayiti, men mwen, m kont pou lavil, ansanm ak Petyonvil, bidonvil, Peguivil, menm Boutilyevil, gen nèg ki pot pou on vil, sa k pot pou de vil, Adlèmann li menm mwen di m manje mwen pot pou tout vil, mwen di mwen pot pou lavil, ansanm ak Kafouvil, Bègamòt, Bizoton, Matisan, Fòtè, Matikini, Maryani vil, gen nèg ki pot pou on vil, sa k pot pou de vil, Adlèmann li menm mwen di m chaje, ban m di w. On bann nèg k ap pale, ki pa gen anyen k serye. Konnen yo pa konnen, Adlèmann sa pot pou yo, ou mèt met nan men yo. Mwen pot pou lavil, ansanm ak Petyonvil, Bòlòs k ap fè dèdè ri de ou Gran Ri, Fò Senklèvil, gen nèg ki pot pou on vil, sa k pot pou.